gen 1000 goud sa. Wi. Ou konprann? Tankou 1000 goud la, ou bezwen pou ka antre pran kòb nenpòt kote, ou pral achte a 1000 goud la. Lè w rive, ou fin achte avèk 1000 goud sa a, w ap gon rès monnen. Y ap ba ou? Wi. Rès monnen yo ba ou a, w ap pran l, w ap gade anwo, w ap gade anba, epi ou jete rès monnen an. Moun ki pase l pran l, l ap peye pwen an. Mwen pa konprann sa papa ap di an. Kòmsi moun ki pase k pran l ap ede w peye pwen an? Wi, l ap ede m peye pwen an. Sa vle di te mèt se 10 dola ou remèt ou, ou jete l on moun jwenn nan lari l pran l? Dirèkteman. L ap ede m peye pwen an. Ou konprann? Epi tou, pwen Ti Talbè sa a, si yon moun konnen ou pa moun ki serye, ou vini nan lakou a, ou vin pran pwen Ti Talbè a, ou pa peye dyab la ap manje w. Pwen Ti Talbè sa a, alè, moun nan mèt gen yon doum lajan, li mèt gen yon sak lajan, depi l vin avè l, m ap moute l ba li. Li mèt ap viv kèlkeswa kote l ap viv la, li rele m, m ap fè sa pou li tou. Wi, rapid. Atansyon, gen de jou pou pran lari. An, gen jou pou pran lari. Wi, gen de jou pou pran lari. E dyab la menm k ap di w ki jou pou pran lari. E pa tout jou pou soti. Tande, kòb ameriken an, moun nan te mèt gen 20 dola ameriken. Epi m voye l al chanje, kote l wè y ap chanje kòb ameriken, epi l pran tout kòb ki la. Kòmsi papa pou gen kouraj pou ap fè moun rale lajan moun konsa? Ah bon, monchè gason, se sa m fè pi byen. Se sa m fè pi byen menm. Ou konprann? Mezanmi! Wi, se sa m fè. Sa vle di ou ka pran 1000 goud sa lè w moute l ou voye moun al ka al pran kòb tout ki kote moun pa ka pran kòb avèk kòb moute? Gade, kèlkisanswa, sèl ou pa ka pran ni nan lopital, nan legliz, avèk labank. Poukisa moun pa ka pran kòb avèk kòb Ti Talbè an kote sa yo? Non, kote sa yo ou pa ka antre ladan yo. Bon, men yon lòt bagay ki diferan. Bon, m tande houngan li menm se kòd li bezwen. Tankou si moun nan pann tèt li avèk yon kòd, se kòd la l gen bezwen pou l fè boul bòlèt. Mwen menm non. Mwen se rad moun nan m gen bezwen. Tande koze. Yo mèt tire moun nan. Se rad la m bezwen. Pran rad la pot ban mwen anpi gade, loto 4 chif, loto 3 chif, sa w gen bezwen an, yo ba w l rapid vit. Ah rad lan ou menm ou fè l? Ou pa rad la m fè l. Sa vle di ou pa bezwen kòd bay? Non, mwen m pa bezwen kòd. Paske se konsa menm ke m pran kondisyon pa m nan. Tande koze mezanmi. Wi, e konsa m pran kondisyon pa m nan. Men sa vle di bòlèt bò isi an ou fè l diferan tou ou menm? Wi, bòlèt la m fè l diferan. Ou pa gen bòlèt chak jou bò isi an? Non, m pa gen bòlèt chak jou. Si yon moun ban m prepare yon bòlèt pou li, m kapab prepare l, men m pa fè bòlèt chak jou. Men genlè se yon ougan malfektè w ye. Bon, monchè, malfektè a, bon, ou konnen, anvan ou vin oungan fòk ou malfektè. Ou konprann? M fè tout kou yo nèt. Èske se ougan k leve moun osinon malfektè? Monchè, se malfektè k leve moun. Malfektè, se li menm ki leve moun. Miraksen. Wi. Tankou moun nan li menm, li gen ajans. Menm kote l gen ajans lan, moun nan achte machin nan, yo pa janm wè moun k achte machin nan vin pran kòb ou bò isi a. Sa vle di nèg k ap ofri moun machin sou rezo an? Wi, vin pran kòb ou bò isi a. Wi. Nou menm nou pa gen bagay konsa. Paske nou fenk gon kondisyon. Kondisyon sa nou gen an, bon, pou menm nou menm nou pè. Paske kondisyon an rèd. Sa vle di e nèg ajans de vwayaj k ap vòlè kòb moun sou rezo an? Gade, depi moun nan te pran kòb ou mal sou kont ajans, vin pran kòb ou bò isi a. Wi, vin pran kòb. Men genlè e sèl moun ou tchwe bò isi an wi. Ah monchè, m pa, bon. Wè, bon, ou pa wè tèt plizyè la, men ou pa wè tèt yo? Men kote yo ye la. Poukò? Wi. Sa yo e tèt moun ou manje deja? Wi, ay tèt moun. Tèt moun, non, men, non, pa gade yo. Pa gade yo. Mwen menm papa, nan kisa m pral gade yo? Non, pa gade yo, pa gade yo. Ay tèt moun. Bon m di w yon bagay. Travay a distans ou fè yo, èske ou ka trete yon moun a distans? Esplike m istwa sa. Oh, bon, tande, tande byen. Gason, bon mwen menm, m trete, bon mwen m pa ka kontwole konbyen moun m trete a distans. Non, m pa ka kontwole bagay konsa. Nenpòt maladi moun nan gen? Kèlkeseswa maladi l gen an, m trete l a distans. E si yon moun anvi pati, osinon l pati l gen pwoblèm papye lòt bò an? Oh, oh, nikman rele oungan Miraksen. Rapid li fè sa pou ou. Wi, rapid. Ou fè sa tou? Rapid m fè sa pou ou. Gade koze mezanmi. Wi, depi w nikman rele oungan Miraksen, la tou l met solisyon pou ou. Wi. Ban m di w yon bagay. Ou di ou fè bechans, moun nan pa ka, pa, men lave ou trete, ou fè tout travay sa yo. Wi. Ah, ben chans, men moun nan lave, moun nan gen madanm ni k kite l, moun nan ap viv Otazini, l gen pwoblèm lajan, nou eskonte l, nou fè tout bagay sa yo nèt nan lakou a. Tande de tenten mezanmi. Wi. Men ou pa bòkò piti non. Non, mwen m pa bòkò piti. Paske la, mwen m ap travay depi avèk 15 an, men kounye a la m gen 54 an. Woy. Wi. Men depi kilè w ap leve zonbi menm ou menm? A, m pa ka kontwole bagay konsa non, paske depi lè m t ap travay timoun, moun ki te enstri m nan leve moun nan, bon, sa mouri lontan. Li mouri lontan. Nan malfektè l mouri? Wi, nan malfektè l mouri, men ou konnen misye te vin granmoun anpil tou. Ou konnen, ti kondisyon sa yo, se yo menm nou fè pi byen. Ki nimewo telefòn ou menm? Nimewo telefòn mwen? Nimewo telefòn mwen se 55 22 04 95. Èske nenpòt kote moun nan ye ou ka monte kòb pou li? Wi, nenpòt kote l ye a. E m gon lòt nimewo telefòn toujou wi. Ba li pou m tande. Bon lòt la, 55 22 52 10. Ok. Wi. Byen. Nou menm n ap gon bòlèt le 15. Bò isit, a di nenpòt moun ki bezwen patisipe, l ap prive nou. Nan nimewo w sot bay yo? Nan nimewo sa m sot bay la. Depi l fin prive nou la a, epi n ap kapab fè sa pou li. L ap nikman enskri epi n ap fè sa pou li. An pou li rele w? Wi. Li ka, èske yo ka rele w sou kòl videyo? Wi, yo ka rele m sou kòl videyo. Wi, yo ka rele m sou kòl videyo.